Sa nèg sa ye pou ou? Nèg mwen. Nèg ou? M pa t janm konnen si w te gen nèg non. Ou t konnen m gen nèg? Non. Men kou prete pou remèt mwen. Men, e ou, yo, fanm sa, fanm ou ye oubyen? Yes. Se moman se fanm ou ye. Fò li ye. Si ke ou te gen madanm, ou pa t ap kite twou vid. Depi ou konnen bay ou, depi ou kite twou vid. E ou menm, se sa w fè? Yon lòt moun ap konble l pou ou. E w ap peye sa, tande. W ap peye sa. Nèg la kite twou vid, epi l ap vin pale tenten. Nèg la konnen lanati pa renmen twou vid. Mwen pa pase vit konsa non. Se jan nou wè valiz sa ye la nou la. Sèl ou nan kay, ou pa tou moun ki pou fè ti blag avè w. Si fi a ki te la avè w nan kay la, li leve, li glase, w ap pale timoun nan pou li leve kite kay la nan. Ooh Jezi m santi m about, m about, m about ankò m kay la ankò m about. Oh, matant mwen genlè pa la. Tati! Oh. Kòman w ye, Tati? Ah, pitit, kote w ye m pa janm wè w toutan. M la, m gade. Al pran chèz anndan pou chita. Wi. Kounya m ap panse a ou la, men w gentan pare. Ou konn kisa m ap di? M ap di, mwen ap wè nou nan kay la byen pwòp, ou leve ou wè glase ou kite m nan kay la pou kont mwen. Se pou sa menm, m te vin kote w la Tati. E pou sa w te vin kote m? Ou piti anpil. Sa k ap pase w konsa Rita? Ah Tati, pwoblèm. Pa vin nan banm pwoblèm konsa wi. Ah, ou pa konnen m ak bagay la gen yon ti dam. Mike veye di m konsa, on ti fi ki te zanmi m wi. Ti fi a m pa pran bon bon konsèy pou mwen ta avè l konsa manti m ak ti fi a. Oh, m sot sòti sou yo la. Bon se genlè si te gen de Bondye mwen m t ap touye youn nan yo. Touye menm piti? Ah wi Tati. Nan otèl wi Tati, otèl wi. Ou wè lè y ap pale ou pa vle tande? Ou wè lè yon timoun dezobeyi paran l? Ou wè ki echèk k ap rive w? Hum, ou pa ka di m anyen paske m t ap m pale w anvan w te vin avè ti nèg sa lakay la, m te di w non, m pa t tande. Se gade m gade m wè w ale papa, hum! Ou wè l pran le byen. Oh, epi, m sot fè kè l sote la, e Tati. Bon, m gentan gon lòt ti mennaj wi. Mennaj ankò pitit? Apèn ou kite nèg la ou gentan gen yon lòt mennaj ankò? E pa renmen m renmen mennaj la non, sa vle di m ap fè kè frè m tou, pou m demontre ke m rete pou renmen, ou pa wè sa m di w la? Kè m cho fè vit, voye foto a mwen fè vit silteplè. Dakò? Wouch mezanmi! Si de m gade foto sa li fè m pete. Manzè bèl. Waw. Non, banm al nan lòt la pito paske m sispèk m ka jwenn yon pi bon bagay nan lòt la. Bonswa, bonswa cheri, kòman w ye, w anfòm? Di m non kòman aktivite yo trè byen. Sa w regle menm, kòman w pase jounen w menm? Ou pase jounen w trè byen, di m non. Ok? Silteplè voye yon foto mwen silvouplè paske mwen anvi wè w depi lòt fwa ke m pa wè w, m pa tande w e ke m pa santi m alèz. Dakò? Waw, manzè voye foto a m. Oh! Pa djòl. Ya, patnè. Sa k gen la pa djòl? Ah, ou konnen patnè, m ap byen pase la avèk. Men ou konnen maladi a deyò, moun pa ba moun anfen nèg. Pa gen pwoblèm patnè, pa gen pwoblèm. Sa k gen menm menn? Ah, ou konnen patnè, m ap byen pase avèk. Shit, apa m wè w pi bo gason menn? Ah, monchè. Shit, gade bèl ti kepi nan tèt ou menn. Ah, monchè, ou konnen, ti kepi a gen tout kote patnè. Waw! Gen tout kote ou ka parèt nan boutik deyò ou achte gen lòm ou renmen bagay sa yo. Monchè, si w te fè m kado pa w la li t ap pi bon toujou menn, paske al avè mayo m la anpil menn. Non monchè, si w bezwen youn ki al avèk mayo w la, jis w ap parèt deyò ou achte youn nan boutik la, ou ka konprann mwen. Ou pa wè gwo telefòn mwen ap woule kounye a. Fon ti eskize m patnè. Cheri, eskize m wi, m ap pale avèk yon patnè m la, fon ti eskize m dakò, pa gen pwoblèm. N ap pale yon moman la. Sa k regle menm anba djòl? Ah, ou konnen patnè m, nèg la, plis patnè m. Waw menn, ou pa konnen menn, lakay ou m vini la menn. Poukisa patnè? Monchè, pwoblèm wi nèg ki mete m deyò la menn, pwoblèm. Ki pwoblèm li ye la patnè? Monchè, ou konn medam mwen yo. Ok. Ale di medam sa yo menn, ap banm pwoblèm. Tout kou, tiye medam yo vle tiye m menn. A vle di, m vini la pou ban m yon konsèy menn. E m sispèk lòt sa m tande nan kay la gon nèg deyò. Wa! An pa gen nèg deyò non mwen m bare yo menm, m bare yo menm. Ou pa kontan? Kontan, poukisa m kontan? Bon mwen menm madanm mwen menm pou m kontan. Poukisa mwen pou m aktyèlè pa fè bagay konsa non. Patnè. M panse se yon bon zanmi m te ye wi anba djòl. Non monchè, pa paske m pa bon zanmi w patnè. M ap di sa patnè, ban m di w. Ak di sa patnè. Ou pa nan bon travay, pa vre? Mwen m nan bon travay. Imajine w, ou gen de fi patnè. Ou ka konprann wi. Ou gen de fi. Si yon patnè parèt li pran youn nan men w, se pi byen pou w byen kontan. Si tou, ok, yon egzanp. Si tou de mouri nan men w yon sèl jou a, sa w ap fè? An, m ap tere, 20 000 goud l ap tere. M ap touche 20 000 goud chak 15 jou epi pou m pa gen kòb pou m okipe de fanm. Pa fè sa monchè, monchè. Pa fè sa monchè, pa fè sa. A monchè, mwen, wè la, mwen m pa nan depale anpil la. Kote w m vini, w a ede m rezoud sa. Ou wè miche, fè m ta kraze miche. M ap kenbe miche, m ap pilonnen miche ak ou menm. Se pou ou menm m vin chache la menm. Sa vle di ou vini pou mete m, pou mete m nan diskisyon avèk moun deyò an, bagay sa yo. A bon, ou pa zanman m vre. Ou pa zanman m vre anba djòl. Patnè, m tande m patnè. Se pa paske m pa, se pa paske m pa panse se zanman m ou te ye monchè. Baz, ban m di w. Se pa paske m pa zanman w. M pa ta twò pale avè w. Gason ak fanm pa menm. Fanm pa janm ka tire revanj devan gason. Ou konprann sa m di w la? Men sa vle di pa ka kite lòt ti mennaj la? Enben cheri, lè w panse w ap tire yon revanj, se tèt ou w ap tire la wi. Non, m pa panse m ap fè ti nèg la sa non, men m ap fè l kite frekan, m ap ba l yon ti kout. Men pita, ke w te avè l, ke w pa te ansanm avè l, pèp la p ap bezwen konnen sa. M pa enkyèt a ti dlo arete m non. Anfen pitit, ban m di w byen, kouraj, paske ou konnen m t ap pale w anpil ou pa t vle tande. Wè, m achane pou li wi, m pa jounen non. Li pede m tande pou bon si m te jwenn li jodi a la, m nan prizon l wè kò mwen, m nan prizon. Bon pitit, ki fanmi ou konn tande nan bagay sa? L ap mache avèk kouto. Pitit piga w mete w nan prizon non. Ou kwè nou tout fanmi pa ka sòti menm jan? E mwen m jire si m pa touye misye m ap touye fanmi mwen. Touye ladan tou pitit. Ah wi. Li fò konnen w pa gen manman w pa gen papa pitit se sèl mwen k ap bat ansanm avè w la. Lè w wè l fè yon bagay konnen w pa konn se mwen w ap mete nan pwoblèm. E pa yon gwo pwoblèm nan ap ye sèlman w ap fè l misye peye bouch li. Respekte pitit fi mwen. Gade. Mesye ale, ou menm rete chita lakay ou, tann Bondye. M te ka tann Bondye vre, men Bondye fè travay li twò long. E m pa tann rès. Bondye fè travay twò long. An menm tan m pa gen anyen ba w la non. Wi mezanmi gade, gade la. M pa gen anyen ba w. Prale. On pakèt vye cheve nan tèt timoun nan. Jis sa ka rive li fè m yon bagay ki mal. Ou ka konprann wi. Anba djòl m konprann ou. Men madanm, fanm dous mwen sa m pa ka kite l menm non men. Chet wap pran plezi m a madanm mwen wi. Èske konn bò dlo diri anpil? Oh, se pou dlo diri. Men sa m renmen nan lòt la, se pou y ap kwit 2 gode diri, prèske mete demi bokit dlo pou m ka jwenn sòs m bwè menm. Wi, wi, yo, wè ti nonm sa menm, m pa ka kite l, m pa ka kite tou de. Paske m renmen yo tou de a vre m pa ka kite l. Madanm kay la, on sèl defo li gen ladan l, sèl defo li gen ladan l, li rapòl anpil. Depi li konnen m gen yon lòt fanm deyò la baz, li pap kite m anrepo. Tout jounen kouto rale, epi mwen se pete kouri nan lari tankou se moun fou. Anben sa. Kounye a la ou menm ki konnen sa w ap fè, si w ap ede m bat nèg la, ede m bat nèg la. Mwen konsèy m ta ba w patnè m kite l pou lòt. Anben. Kite l pou lòt patnè a. M ale wi. Ok patnè. Anben, bay yo nan men. Ok. Kite l pou lòt patnè a tande men. Anben ok. Ya.